abòne, aktive klòch notifikasyon an pou toujou jwenn. Bonjou, bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo a. Nou di yon gwo mèsi e dèske ou chwazi fè sa avèk nou. Nou kwè ou pap regrèt. Silvouplè, abòne, pataje, like e nou pral gen pou nou wè anpil bagay sou chanèl sa. Kote nou pral pale, kote nou pral debat. Ann kore jèn yo, nap tounen pou yon ti moman. Ok mèsi ou menm ki abòne bravo pou ou e nòmalman nou vini pou nou kapab pale ou e kote nou pral rantre pale ou menm ki santi ke ou imilye tèt ou dèske ou fèt yon fason kwakèl jan w ye ou te mèt andikape kwakèl jan w ye nou vin fè w konprann jodi a li lè li tan pou sisprann di pouki ou pa t entèl di pouki ou pa t misye jis pouki ou pa t mesye blan sa en pouki ou pa t e ameriken oubyen pouki ou pa t yon kanadyen. Nòmalman chak moun ki fèt nan lavi a gen fason pa li Bondye te voye li gen fason pa chak moun fèt espesyal kòmsi ou menm ki fèt jan w ye a ou mèt te kokobe se yon moun Bondye fèt espesyal gen bagay ou gen nan ou lòt moun pa genyen l konprann nou tout fèt a menm limaj vrèman vre kòmsi gen yon diferans po ki ka genyen men nou tout fè yon sèl limaj nou tout fonksyone nan lanati yon sèl dè ke nan nou e kònesans nou plis avanse e gen moun kònesans e pa bliye chak moun ou wè ki nan lavi a se toujou bat pou travay pou mas popilasyon an dèyè ou konprann toujou bat pou fè bagay pou moun lavi a pa fasil se vre si w rete nan gade moun ou ye a se ou menm li ye Li pa lòt moun, li pa madanm ou, li pa pitit ou. Menm lè moun nan te ka posede pi bèl kay nan mond lan, pi bèl otèl, oubyen li te ka, oubyen li te kapab nan wayòm, ou konprann? Li te ka kwakèlkeseswa bagay li te ka ye, ou konprann? Men toujou eseye kwè nan ou menm. Toujou travay, toujou met nan, wè kwakèlswa w ap fè nan lavi, Frè m, pa pè eseye. Pa pè eseye. E toujou bat pou gon kontinite ladan l. Kontinye. Kwakèlswa w ap fè a, pèsevere malgre tout detonman ou jwenn sou chemen w, kontinye. Paske bagay yo pa fasil. Lavi a pa fasil. Lavi a se sakrifis li ye. Ou fè sakrifis. Men pandan w ap fè sakrifis la, pa bliye al rantre tèt ou nan de bagay ou pa ta sipoze rantre l. Kòmsi, wè si te plezi w ka pran ak pitit ou, jan w ka pran l lan, pran l. Ou ka pran l nan bèl machin, pran l. Ou ka gen bèl kay, pran l. Ou menm ki ka vizite lemond, vizite l. Ebyen, ou menm ki pa ka vizite lemond, pa kite yon moun k ap vin entegre, pa kite yon moun ki panse li ka vizite lemond vin fè w konprann ke ou se minim devan l. Nòmalman, chak moun fèt, ou menm ki ap vizite lemond lan, te deja gon plan k trase pou ou, te deja jwenn yon paran. Pa gen moun ki fèt ak lajan. Negatif. Moun ou tande ki fèt tou milyonè, negatif. Èske gen yon moun nan lavi a ki soti ak lajan andan vant manman yo? Pa gen moun ki soti ak lajan. Met sa nan tèt ou byen. Nenpòt moun ou wè. Nenpòt moun ou wè. Nenpòt moun ou wè nan lavi a frè m, ou pa t fèt ak lajan, ou pa t fèt avèk byen, kòmsi jis ou jwenn yon granmoun kite yon bagay pou ou, ou jwenn li, ou kontinye l, ou jwi l, di Bondye mèsi, sèke ou fèt ladan l. Men pa gen moun ki te chwazi di m pral fèt nan fanmi pòv oubyen m pral fèt nan fanmi rich. Aprè sa tout moun t ap fè pati rich la, tout moun ta renmen rich nan lavi a, men pa bliye chak moun ou wè Bondye fè l yon fason, li fè l pou yon egzanp. Li fè l pou yon egzanp. Ou menm ki chwazi e vle tire tèt ou egzanp sa, kòmsi ou minimize tèt ou, pwòp tèt ou. Konprann, li jis ka soti avèk ou, lè l vin wè ou konprann egzanp li t ap pase avèk ou a, li gen chanjman l pral pote pou ou. Ebyen, ou menm, ou vin ap goumen, ou nan chanje koulè, ou nan chanje po, ou nan met fo dèyè, ou nan tout kalite bagay. M byen konnen gen anpil moun ki p ap dakò. Men, espesyalman, pa bliye, si w wè ou fèt ak bèl cheve sa, ou trè espesyal. Konprann? Ou menm ki fèt ak ti bout cheve grenn nan tou, ou trè espesyal. Kòmsi se yon moun ou wè tankou sa k ka rive moun sa. Sa k ka rive, bon, malgre ou wè tout kònesans. Yo nèg nan mond yo genyen kounye a pou yo kapab kreye tout kalite gwo zam atomik ki genyen. Wè, yo itilize tout estrateji pou yo fè bonm ki ka anvayi lemond lan nan yon ti kanpe. Chak moun sa yo, yo fyè de tèt yo. Yo fyè de tèt yo, yo se gwo, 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 gwo espesyalis. Men nòmalman, pa bliye ou menm ki nan mizè a la, ki Ayiti a, ki ka fè yon bourèt, kòm se yon bourèt an bwa, wi, ki ka fè yon bourèt an bwa, e panse, nan zye Bondye, bon m di w, nan zye Bondye, tout moun gen yon egalite, paske nòmalman, sa l voye pou jere a, dèfwa gen moun ou panse ou wè nan mond lan ki haut niveau, men nan zye Bondye pa janm sa vre. E pa janm sa vre. Fò nou sispann kite moun minimize nou. Menm lè w wè moun nan te posede lemond, pa rayi pou sa ou menm tou. Pa rayi pou sa. Menm lè w wè moun nan gen bèl po, pa rayi pou sa. Renmen tèt ou. Travay. Travay pou w rive kote w bezwen rive a. Tout sa w ap fè, make sure ke ou swiv li nèt. But, w ap reyisi kanmenm. Tout sa w ap fè nan lavi a, eseye kenbe l, swiv li, pèsevere. Wè si se lekòl w ale, sakrifye w pou lekòl la. Ou wè, si se telefòn ou konn ranje, sakrifye w, ranje l, fè l byen avèk onè, respè, w ap kapab rive. Lavi a, pou rive, genyen plizyè bagay. Depi w gen objektif, ou genyen pwensip e disiplin, respè, w ap rive kanmenm. Kòmsi w ap rive. Tout bagay yo se byen detèmine egzat ke sa ou dwe fè a. Kòmsi jis ou konprann, menm sa m ap fè la a, gen moun ki p ap bay valè e gen moun k ap bay enpòtans. Ou wè, moun nan toujou bezwen konnen orijin ou. Ou wè lòm nan w ye a, nan pozisyon w ye a, fè ke tout moun gen zye sou ou. Sa w ye a, ou wè, ban m di w byen. Ou wè sa m ap di a, moun gen dwa pa pran l pou ka. Epi, lè ke yon gwo atis pale, yo pran sa pou ka. Kòmsi toujou travay pou met tèt ou nan pozisyon pou kapab, kwake gen de kèk pozisyon, moun nan pa pral chwazi konnen èske se, kòmsi, èske w te lèd, èske w te bèl, kòmsi jis chak moun, espesyalman, dwe konnen ke tèt yo se yon bagay pou yo aprann renmen. Renmen tèt ou nòmalman, pou renmen tèt ou an premyèman, pou moun ka vin renmen l pou ou. Mezanmi, nou p ap fè videyo a twò long e nou konnen e ou menm ou kapab chwazi fè sa. Abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè, pou nou ka fè travay la plis. Nou konnen gen moun k ap konprann nou, gen moun ki p ap konprann nou, gen moun se feyton yo jwe. E nòmalman nou menm nou di w mèsi e n ap tann ou pou yon lòt videyo. Mèsi bokou.